Yo, bonjour, bonsoir à toutes et à tous. J'espère que tout le monde va bien. Plaisir de vous accompagner à cette nouvelle vidéo. Mes chers amis, nou ap raple w ke w ap gade videyo youn nan pi gran platfòm ki ap enfòme w, enfòme w de tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. E gran enfòmasyon ke nou pote pou nou aprèmidi an, mes chers amis, se yon trè bòn enfòmasyon pou la Repiblik Dominikèn. Nou genyen konfinman an ki vrèman leve, Repiblik Dominikèn genyen couvre-feu ki fini pou li, eta durjans lan li leve an Repiblik Dominikèn. Aprè yon diskou ke prezidan peyi an, Danilo Medina te fin fè samdi dènye, kote ke li te anonse ke peyi an pral gen pou ouvri konplètman, kote ke tout moun pral gen aksè pou yo kapab sòti al regle aktivite yo. Donk, prezidan an, li fè konnen ke nan moman konfinman an, e gouvèneman li an te gen 4 defi pou te leve. Premyèman, se te kenbe kontwòl, genyen kontwòl maladi an. Dezyèmman, se te reyaktive aparèy pwodiktif lan. Twazyèmman, se te rezoud nesesite grangou pèp dominiken an. E katriyèmman, se te garanti reyalizasyon elektoral politik peyi an. Donk, prezidan an di li oblije ouvri peyi an pou 2 rezon. Premyèman, paske li pa jwenn apui 100 pou 100 e sa nou ta rele chanm depite an, li pa jwenn kolaborasyon yo a chak fwa ke li parèt pli difisil pou chanm depite an kapab apwouve, bay apwobasyon yo nan sa yo rele eta durjans lan. Dezyèmman, prezidan an fè konnen tou nan objektif pou gouvèneman an kapab kolabore nan pwosesis elektoral e san obstak konfòmeman ak lalwa e konstitisyon peyi an, donk li oblije ouvri eta durjans lan, li oblije mete peyi an an aksyon. De ce fait, prezidan an tou, li fè apèl a sa yo rele dilijans sosyete dominikèn nan paske prezidan an fè konnen ke maladi an li toujou la nan peyi an e sesi li miltipliye, ka yo miltipliye kote ke vin gen plis moun afekte, plis moun mouri de kovid 19 lan. Donk prezidan an fè apèl a dilijans pèp dominiken an, li mande pou gen sa yo rele yon kolaborasyon kolektiv kote ke chak moun ap ede youn lòt, li mande pou gen yon kolaborasyon endividyèl, kolaborasyon responsabilite kolektiv, e non sèlman vizavi a antrepriz yo e chak sitwayen tou, pou kapab ede ke maladi an li limite nan peyi an. Li fè apèl ak nòm e prensip ke chak moun endividyèlman dwe gade, tèl ke gade distansyamiento fizik yo, sitou pou antrepriz ki ap gen de kliyantèl au jour le jour ki ap rantre e sòti. Donk, li mande pou antrepriz sa yo gade nòm, prensip de estrikti pou yo mete yon fason pou chak moun kapab gade distans fizik yo. Epi chak moun tou sipoze toujou mete kach nen yo paske maladi an li toujou egziste anndan peyi an. Donk, konstatasyon ke nou menm ke nou fè, nou remake e ke vreman e aprè ouvèti peyi an, anpil anpil moun kòmanse evakye ak aktivite pèsonèl yo, evakye ak aktivite laboral yo, lari an kòmanse vreman e konjesyone peu à peu, anpil machin nan lari, anpil moun nan lari, e pou sa yo rele centre-ville kote ke gen anpil mache, anpil moun, vil kote ke gen anpil mache, anpil moun k ap fè va e vyen, k ap achte, anpil biznis kòmanse ouvri, mache de tout sòt, tout moun nan lari ap vann de tout sòt de choz. Donk, vrèman, nou kapab di peyi an kòmanse reprann. Nou konstate vrèman ke pèp dominiken an, li te swaf e jwenn, retwouve lavi li ankò, li te swaf vrèman ke lavi an ouvri. Men pa kont, nou konstate tou ke gen sa yo rele anpil ti neglijans ki kòmanse pote, anpil enpridans ke sosyete a e pèp lan kòmanse pran, tèl ke gen anpil moun ki kòmanse ap bwè o bò de wout, ki kòmanse nan chak boutik ap bwè san ke yo pa itilize kach nen. Nou konnen vrèman ki vrèman inevitab an se moman, paske jan nou di an, maladi an toujou la. Donk enkyetid tout moun, se vrèman èske e p ap vin gen plis moun ki enfekte de maladi sa aprè ouvèti la. N ap enfòme nou tou ke nou genyen eleksyon prezidansyèl ki genyen pou fèt dimanch k ap vini la, ki se 5 jiyè 2020. kote ke pèp lan pral rantre nan sa yo rele devwa sitwayen yo, chak moun gen pou y ale vote, pou yo kab chwazi prezidan ke yo vrèman ta renmen genyen trè pwochènman. Donk, n ap mande tèt nou, èske nan eleksyon sa a vrèman p ap gen yon kantite de moun ki enfekte? Malgre ke nou rann nou kont anpil estrikti ke gouvèneman kòmanse mete, e anpil pwotokòl sanitè, yon fason pou yo kapab limite pwopagasyon an, men pa kont, nou raple nou tou ke nan 2 dènyè eleksyon primè ki sot genyen la, e te vrèman gen anpil moun ki enfekte. Donk nou konnen ke gen anpil moun ki fè anpil enpridans, n ap mande vrèman, èske p ap gen yon totalite de moun ki enfekte aprè eleksyon sa a, ki se enkyetid tout moun. Donk, tout moun ap poze kesyon, èske Prezidan Danilo Medina ap vrèman kite peyi an rete ouvri aprè eleksyon 5 jiyè a? Èske aprè eleksyon yo p ap fèmen peyi an? Anpil enkyetid ap fèt, anpil moun ap poze kesyon, èske se pa paske pral gen eleksyon ki fè li kite peyi an ouvri malgre ke Repiblik Dominikèn toujou, toujou gen yon kantite enòm, e sesi nan dènye jou yo la, anpil moun enfekte, anpil moun mouri. N ap raple nou ke totalite de moun ki enfekte la aktyèlman se yon 32 569 ka enfekte e 747 moun ki deja pase pa lamò. Donk se kantite moun sa yo ke nou genyen ki deja enfekte e mouri. Donk ou menm k ap gade nou, ki petèt ap viv Repiblik Dominikèn, ou k ap viv ayè, ki toujou fè aktyalite, ou ka toujou kòmante ansanm avèk nou. Èske w panse ke peyi an vrèman pral refèmen aprè eleksyon an? Ou dimwens èske, piske manda Danilo prèske fini, èske l ap vrèman kite peyi an ouvri malgre toujou gen moun ki enfekte? Kòmante ansanm avèk nou, ban nou yon like, pataje ide w ansanm avèk nou e pa neglije pataje videyo nou yo ak zanmi w ak fanmi w. Medam e mesye, se tout enfòmasyon ke Annie Show te pote pou ou. M ap di nou ke nou renmen nou anpil, pote atansyon malgre peyi an ouvri, ou menm k ap viv Repiblik Dominikèn, itilize kach ne yo, distans fizik yo, medam e mesye, respekte yo. Se tout enfòmasyon ke m te pote pou nou. Nou ap wè a la pwochèn. Mèsi paske w t ap gade nou.